Bonsoir madame, mwen ka ede w? Bonswa mesye, m swete w pa t gentan wè anyen pandan m tonbe a? Ou konnen je pa gen baryè bèl madam. Si l gen linèt menm, se pi rèd. Ou abite lwen bò isit la? Se nan kay dèyè do m nan mwen rete. Si m byen konprann, ou se vwazin mwen, paske mwen fèk vin abite nan kay sa ki bò kote ou a. Mwen swete w byenvini nan katye a vwazen, ou sanble yon bon moun. Mèsi anpil, mwen byen kontan se ou menm ki vwazin mwen. N ap pataje plezi a vwazen. Men ou sanble yon moun ke m te wè avanyè nan restoran Zen Katye a. An, se ou menm vwazin ki te nan restoran Zen Katye a? Wi vwazen, zye m te tonbe nan zye w depi lè w t ap antre nan pòt la. Ou konnen vwazen, zye pa gen baryè. Mwen te vrèman renmen manje a, fiyanse mwen te renmen manje li a tou. Demen m ap nan plaj katye a, sa w panse si w vini tou vwazen? W a wè pi bèl bagay toujou. M ap byen kontan ale sou plaj la, konsa m a wè tout bèl bagay ki genyen bò isit lan. Waw! Plaj sa bèl anpil vwazin. Wi vwazen, sa se plaj ti plezi katye, fiyanse pa bezwen konnen. Ou pa ta fè yon ti tonbe ankò vwazin? Ou pa menm gentan tann mwen tonbe, men w gentan tonbe pou mwen vwazen. Mèsi anpil vwazen cheri. Depi yè vwazin. Sa prezidan te kwè m pa t ap kontinye viv? Gade yon bèl okazyon mwen jwenn mesye. Sa se pa ti cholin nan ki avèk nèg sa la? M ap jwenn avè l fwa sa, m pral mete l sou jounal. Se pou plezidan wè li. Manmzèl genlè konprann li t ap fin kraze fwaye m epi pou li menm l ap byen mennen. Ayayay! M pral poste yo sou jounal la tankou de toutrèl. Bonsoir ofisye! M pral fè Choline resi sispann betize ak mari moun. M sot bay tout prèv yo nan jounal la. Lendi si Dye vle ou pral tande rèl ka makorèl. M fè sa menm pou senatè a ka gen nouvèl ti Choline li an. Men mwen te panse m t ap kapab. Men poukisa chak tan m pral antre pou m dòmi, m santi m ta flank tout sekirite yo deyò epi m kite baryè a tou louvri? Men mwen pa remake senatè a fè yon ti pase devan la ditou ditou. Ou kwè senatè a ta gentan pran lòt fanm? Mwen te swete senatè a ban mwen verite. Men m pa kwè tou ke mwen t ap ka sipòte verite sa. Mezanmi wo, ou kwè senatè a manje? Senatè a te deja gen dyare, li te santi li fèb. M pa ta renmen Plezidò mouri non. M ta byen swete li panse avè m tou. Men, m pa kwè ti Cholin sa ap ba l chans. Anhan! Fiyanse m konnen m ap vin wè l epi li pati li pa janm tounen. Yo konn di fanm se lougawou, gason menm ta sanble se dyab la menm. Ou pa bezwen sekirite bò isit la non vwazen, pa gen dezòd. Bonswa bèl madam. Si fanm sa te pi entèlijan, li ta reponn, bon sa l ko wè la. Li pa ta tou kite misye aswè a. Konsa, chyen ki gen kou ta jwenn chèn. Bonsoir chérie waw ou bèl anpil wi. Chérie se ti dam ki te vann nou manje nan restoran an wi, ou pa sonje? Se li menm ki sot fè m konnen gen yon plaj nan zòn nan la, m t al gade kòman l ye pou m te ka mennen w dimanch cheri. Apa w pa reponn mwen? Si w te merite repons, m garanti w mwen t ap reponn ou. Men w tou senpleman pa merite repons. M swete w bòn chans. W ap gen nouvèl mwen e m ap gen nouvèl ou. Pa fè sa cheri, pa fè sa, tanpri pa fè sa. Gade nan ki zen m tonbe. Kèt mesye! Yes! Gad kote m bon sou manmzèl. Wa kite sòt. M ap di w mèsi anpil paske w te pran yon ti tan pou w te gade Zen Katye. Zen Katye se pa m, Zen Katye se pa w. Si ou potko abòne, tanpri, abòne. Kite yon kòmantè, pataje videyo nou yo, epi like yo. Konsa, w ap fè kè nou kontan anpil. Babay!